Yo, YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you're watching Big M TV. Tande, m pote yon lòt videyo sou album Wendyy an, King. E videyo nou pral fè la jodi an, se Konseye. Konseye an, se mizik m pi renmen sou album nan, se youn nan mizik ke mwen pi renmen. So, m pral fè reyaksyon sou li. So, m pap gaspiye tan nou, ann antre nan videyo a. E pou m byen di nou, videyo sa, e mizik sa, I mean, se youn nan mizik kòmsi, like, jan misye lage anndan mizik lan, vibe ki gen nan mizik lan, sa l pale yo, se yon bagay, like, W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Dèfwa w nan destinasyon w, poutan w ap chache yon sèy. Sa m pral di yo se opinyon m, piga w pran yo pou konsèy. Toujou eseye plizyè pandan ke w ap chache yon sèl. Poutan w ap chache yon sèy, sa m pral di yo se opinyon m, piga w pran yo pou konsèy. Pa al pran pou konseye, konseye k ap chache. Tande, ou menm k ap tande mizik sa, tout sa King nan di an, pa pran yo pou konsèy paske sa se opinyon l. Èske nou la? Ann avanse. Konseye k ap chache konsèy. Si lavi pa fè kado, se sirman paske li se youn. Solèy klere li won, pa paske li se moun. Kreyatè. Si lavi pa fè kado, se sirman paske li youn. Paske lavi deja se yon kado. Oh my God! Èske n ap tande sa k ap di yo? Tèm nan s on espri e mwen m s on espri nan on kò. Donk si m fèt a imaj li, m pa ka panse m se moun. M pa pran konsèy, m kite lavi. Kreyatè l la s on espri, li menm li s on espri nan yon kò. God, yo. Ouf, mizik sa, fò brenn ou la pou konprann sa k ap di an. E pa vin pran l pou konsèy paske se opinyon l li ye. M pa pran konsèy, m kite lavi aprann mwen. M mache ak tan, paske m konnen li p ap tann mwen. M ka konte sou. Men sa m pi renmen anndan mizik la. Li pa pran konsèy, li kite lavi a aprann li. Ou menm k ap gade videyo sa, pa pran konsèy nan men moun, men kite lavi a aprann ou. Ou konprann sa m di w la, paske se pa tout moun k ap ba w konsèy ki pral ba w bon konsèy. So kite lavi a aprann ou. Oh my God! Nou wè poukisa m renmen mizik sa konsa? M mache ak tan, paske m konnen li p ap tann mwen. M ka konte sou ou, e poutan m. Ok, wè, sa a se youn nan bagay ke mwen m a frè m nan t ap pale lè m tande mizik sa, ki di konsa, m mache ak tan, paske m konnen li p ap tann mwen. Anpil Ayisyen toujou panse paske yon moun ap leve tèt li, mete l nan yon nivo, kòmsi tan ap chanje, l ap mache avèk tan, nou di o moun sa gen foli, moun nan fin granmoun, se lè sa l ap sesi. Ou konn poukisa w wè l konsa? Paske w pa mache ak tan. Moun ki mache ak tan, tout jan tan ap move, tout jan tout bagay ap fèt, se konsa nou parèt nou menm. M pa ka pral nan klèb, w ap di, wi granmoun, granmoun pa al nan klèb, e bay timoun. No, m mache ak tan, m ap viv. Ou pa ka viv ou menm, pa rantre nan afè m. Ok? M konnen li p ap tann mwen, m ka konte sou ou, e poutan m pa fè w konfyans paske m ka konte sou de men m, men se yo menm ki ka pann mwen. Tèks w ap tande a ap itil ou. Wouw! Timoun, sa, mizik sa tèlman gen bagay anndan l. E pa grans non. Pa pran m pou pwezi. M ap renmen w a la foli, men pa pran m pou krezi. M pa abitye a anyen, m evite tout adiksyon. M renmen w a la foli, men pa pran m pou krezi. Paske, anpil moun pa konprann sa. Dèfwa ou renmen yon moun, ou tèlman renmen l, but se ou tèlman renmen moun sa a la foli, l panse se fou w fou. But se pa fou n fou, se jis m renmen w. Yo, mizik sa, se pi bèl mizik sou albòm nan. M pa bezwen konn sa yon moun pral di m. Se pi bèl mizik ki sou albòm nan. Ann avanse. M fè sèks pou m ejakile, m pa pran l pou plezi. M toujou fè byen pou rann fado lavi mwen pezan. M sispann plezante, dezole si n twouve mwen. Ah! Li di li evite. Talè, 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 talè. Bon, bon m pran ti kal nan pati sa. Li di, pa bliye anyen, evite tout adiksyon, m fè sèks pou m ejakile. Li pa pran sèks pou plezi, li pran sèks pou l ejakile. La, baz, m pa dakò avè w paske li gen plezi ladan. Ann avanse. Plezan, se pa paske l toujou avè w pou fè l konfyans. Tankou lòt la di, fò w pa janm bliye ke Jida te prezan. Kounya aparans ou pa di ki sèks ou ye. M. Timoun, èske n ap tande sa k ap di anndan mizik sa? Èske nou pran tan nou pou nou tande sa k ap di anndan mizik la? Hein? Li di se pa paske m toujou avè w pou fè m konfyans. Tankou lòt yo di, fò w pa janm bliye. My God! Se pa paske w moun anba vant ou toutan pou fè l konfyans. Paske l ka trayi w a nenpòt ki moman. Kounya aparans ou pa di ki sèks ou ye. M bliye ki mennaj ou te ye, men m konn ki ex ou ye. A kwa bon pou n fè konesans si se lè nou pa ansanm nou fin kite m pral konn kiyès ou ye. Nou son. Wè la, li di konsa aparans ou pa di ki sèks ou ye. Kounya la wi, nan tan sa n ap viv la, aparans ou pa di ki sèks ou ye. Sa vle di, gen moun la, ou wè y ap mache, ou panse yo straight, yo pa straight. Gen moun la, ou wè yo yon jan, jan w panse yo ye a, se pa sa yo ye. Ou konprann? Yo ni fi, ni gason, yo ni gason, ni fi. Ou konprann sa m di w lan? But li pa oblije di l mo pou mo. A kwa bon pou n fè konesans si se lè nou pa ansanm nou fin kite m pral konn kiyès ou ye. Nou son bann te regle tou pwisan an dwe ranje n. Ooh! Poukisa pou nou fè konesans? Paske se lè m fin kite avè w m pral konn kiyès ou ye. Paske dèfwa moun nan vin avèk yon figi devan w, se lè ou kite avè l ou pral vrèman konn ki moun li te ye. Paske l ap viv avè w e pa li k ap viv avè w vre. Li mete yon mas pou l viv avè w. M gon Bondye vivan k ap leve m devan je n. Ak ki kè n ap revandike m te frè n si soufrans mwen te kè kontan n e lè m ale mye sa deranje n. Pa gen move chans ou atire. Yow, mizik sa, mizik sa, my God! E lè m ale mye sa deranje n. Pa gen move chans ou atire sa w merite. Se sèl Jewova t konn sa k manti sa k verite. Menm si l parèt enposib. Ou atire sa ou merite. Wè pati sa, tout, anpil moun dèfwa lè yo renmen avèk yon moun, y ap di, oh, e pa t chans pa m, m jwenn yon moun k ap fè m pase mizè. Non, ou atire sa w merite, sa w frekante, se li w ap jwenn. Si w se yon jèn fanm, ou pran yon nèg, se zam li kenbe, se tire l ap tire. Lè l nève, l ka tire w. Paske ou frekante sa w merite. Men si w pran yon nèg ki calm, ki down, k ap fè tout sa l bezwen, k al travay, k ap regle afè l, k ap pran swen w, èske w panse nèg sa pral rale zam pou l tire w? Ou atire sa w merite. Se ou k fè l, se pa moun ki ba w moun, se ou k chwazi moun nan met nan vi w. My God! Di sa k verite, menm si l parèt enposib, lè w ap pale de sa w poko wè, aji ak sajès, pa janm di l pa egziste. Bote t ap soufri mwens si l te mande lèd. Apre manman ak papa, m pa janm mande èd. Bote t ap soufri mwens si l te mande lèd. My God! Yo! Mizik sa twòp pou mwen. Ann avanse. Pa m pa janm mande èd. M mefye m de tout sa k twò fasil e tout sa k twò dous, paske menm abèy ki fè siwo myèl mòde rèd. Sista pran swen kò w men pa fè. God! Timoun, èske nou tande pati sa? Li mefye l de tout sa ki dous. Hein? Menm sa ki fè myèl la mòde rèd. Sa vle di, ban m esplike nou. Sa vle di, menm moun ou wè w ap dous avè l la, w ap sikre avè l la, lè l kite w, sa fè mal. Sa blese w anpil. Menm zanmi k nan antouraj ou ke w fè konfyans lan, lè l deside sot kò l sou ou oswa l trayi w, sa fè mal. My God! Let's go, man! Mòde rèd. Sista pran swen kò w men pa fè l pase avan nanm ou. Make sure ou fè rankont yo nan lari avan chanm ou. E tout nèg la. Ooh! Medam sa se pou nou. Make sure nou fè rankont lan nan lari anvan w fè l nan chanm ou. Sa vle di lè n rankontre yon nèg se pa kouri mete l anndan chanm ou al kraze al fè sesi. Make sure w rankontre nèg la deyò, aprann konnen de nèg la anvan w rive lwen avè l. G man! Nanm ou. Make sure ou fè rankont yo nan lari avan chanm ou. E tout nèg la pou di w sa w vle tande, donk pran tèt ou pa. Nèg ap toujou di w sa w vle tande, sa w anvi tande. Ou konprann sa m di w lan? Nèg ap toujou pwofite di w sa w, men fèt atansyon, eseye konprann anvan w ouvè janm ou. Lage kò w toujou ouvè je w avan janm ou. M pwofite men m pa depanse sa pou m sere. W ap on lòt vizaj si w vle m rigole lè pou m serye. M ri a tout moun men m konn kiyès ki kiyès. Mwen ri a tout moun. Dèfwa si w vle m rigole, w vle m griyen dan m, menm lè m pa sou sa, m ap ba w on fo vizaj pou m kapab ri avè w. M konn kiyès ki kiyès. Ki kiyès, m konn ki men k pral plante kouto a nan do m e ki men pou m sere. M regle zafè m ak pasyans pou m parèt an kanje. M prefere. Men bòz lan, men bòz lan. M regle afè m ak pasyans pou m parèt an kanje. Eske nou la? L ap wè la, li pale de zafè m, Reginald Cangé. Li regle afè l avèk pasyans. Te gon lè Reginald Cangé pa t la, but li te pran tan l, li te pran pasyans. Lè l pull up, li pull up avèk zafè m, avèk pasyans. Èske n konprann? Viv pre ènmi m, tankou Rigobert di, se lè w konnen w an danje ke w pa an danje. Timoun, m di nou ankò, si w poko tande mizik sa, pran san w pou tande l mo pou mo. Sa se pi bèl mizik sou albòm nan. Pran san nou tande l mo pou mo. W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Dèfwa nan. W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Èske w konprann, èske w konprann pati sa? W ap toujou eseye plizyè pandan ke w ap chache yon sèl. Wouw! Destinasyon, poutan w ap chache ansèy, sa m sot di yo se opinyon m, piga w pran yo pou konsèy, pa al pran pou konseye, konseye k ap chache konsèy. Oh my God! Pa pran sa m sot di yo pou konsèy paske sa se opinyon m. Dèfwa nou menm ayisyen nou pa respekte opinyon moun, li pap bay konsèy, sa se opinyon l ok, pa pran sa yo pou konsèy. Mwen m kanpe videyo a la, ou menm ki renmen videyo sa, pataje l, ban m yon comment, si w se yon chinwa, fè videyo a mache. E si nou vle m reyaji sou plis videyo, fè m konnen pou nou kapab atake yon lòt videyo. M te la, m pa la ankò, n ap wè nan yon lòt videyo. Chinwa gang! Pow!